Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Nelson, nou santi nou kontan e nou rejwi. E chak fwa ke nou jwenn opòtinite pou nou kapab relanse yon videyo, then nou santi nou plis ke kontan. Nou mande Bondye Mèt nou ki wo nan syèl la pou kapab kontinye beni nou, pran ka nou konsiderasyon, pase avèk nou, o non vèse de san de Jezi. Ebyen, n ap viv nan moman kote ke nou wè tan an konplike anpil, lavi a konplike, e sitiyasyon an konplike, pa gen moun ki ka konprann li. Gen moun ki konprann, chak moun konprann lavi yon fason. Ok? Men, fòk mwen di w, nou kapab di lavi a se yon mistè. Ok? Pa gen moun ki ka rive konprann li. Se sèl Bondye sèlman ki ka rive konprann li. Jodi a ou leve ou santi ou santi w yon jan, apre demen ou santi w lòt fason. Ok, yon lòt jan. Ebyen, e se konsa lavi a ye, ok? E anpil nan nou, nou santi nou chaje, fatige. E Senyè a di nou konsa, vini jwenn li, nou tout ki chaje, fatige, l ap ban nou repo nou, ok? And then, prezantasyon nou ansanm ak prezans nou nan videyo, se toujou pou nou kapab kontinye e ankouraje yo, ok? Ankouraje yo. E lè w wè kouraj, se ke gen espwa, ok? Ou wè ke se kèlke choz. Se pa menm lespwa ke w genyen nan lòm, non, non. Lòske w gen espwa nan Kris lan, ou wè ke sa ke w ap pretann nan, e w ap jwenn li, ok? W ap jwenn li. E m kwè ke li p ap manke, ok? And then, nou pran yon lekti pou avan ke nou rive yon lòt vèsè ke, ok? Nou va fè lekti nou sou Ezayi, chapit 55, ok? Kote ke Senyè a pral di, ok? Nou va priye Papa, Jezi, ok? Men sa l di. Selon Ezayi 55, ok? Li di, vini non tout ki swaf dlo, men dlo. Vini non nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vini. Achte manje pou nou manje, ok? Nou pa bezwen peye, nou pa bezwen lajan. Achte diven ak lèt pou nou bwè, nou pa bezwen peye. Poukisa n ap depanse lajan achte manje ki pa ka fè anyen pou nou? Poukisa n ap depanse lajan travay nou pou bagay ki pa ka plen vant nou? Wè, si nou koute byen sa m ap di nou la a, n a manje sa ki bon, n a pran plezi nou nan manje bon kalite manje. Louvri zòrèy nou, oke? Si nou vin, koute byen wi, louvri zòrèy nou, vin jwenn mwen. Koute sa m ap di nou la a, oke? Koute sa m ap di nou. N a jwenn lavi. M ap siyen yon kontra avèk nou pou toutan. M ap ban nou benediksyon mwen te pwomèt David yo. Oke? Gade, mwen te fè l, mwen te fè l chèf. Oke? Pou kòmande nasyon yo. Mwen te fè l chèf pou mwen te fè l chèf pou te kòmande nasyon yo. Mwen te fè l sèvi m temwen nan mitan yo. Gade! Ou pral rele yon nasyon ou pa t konnen, nasyon ki pa t konnen w, e pral kouri vin jwenn ou. Se mwen menm, Senyè a, oke, Bondye w la, Bondye a pa pèp Izrayèl la, k ap fè sa rive konsa, paske m ap leve ou anlè. Tounen vin jwenn Senyè a pandan nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan l toupre nou. Oke? Ebyen, n ap kite l la. Oke? N ap kite l la. Kite lekti a la. Men byeneme, Senyè ap rele nou. Senyè a konn feblès nou, li konn a bezwen nou yo. Ou vwaye? Li konn sa ke nou kapab fè e sa ke nou pa kapab fè tou. Ou vwaye? E li konn nesesite nou yo. Li konnen lè pou l ban nou èd. Men m ap di nou sa, mes chers amis dans le Seigneur, ke nou chèche prezans Bondye. Ann chèche li nan lapriyè. Ok, pa lòt kote ou pral fè ankò. Pa gen lòt bagay ou pral fè ankò. Pa gen lòt sakrifis ke ou pral fè ankò. E m ap di w, pi gran sakrifis ke w te kab fè pou Senyè a, se mache selon prensip li yo, epi fè disip pou li. Ok? Paske, e prensip Senyè a ban nou yo, se son de prensip ki gen lavi nan yo. Hein? Se prensip sa yo k ap fè nou viv. K ap fè nou viv. Ok? E k ap mete nou nan bon chemen. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nenpòt moun ka viv andeyò e prensip Bondye vivan an, e kwè m si w vle, menm aparansman e ou kapab wè l ap byen viv, pa pou otan, moun sa ap mal viv. Ok? L ap mal viv. Ok? E se li rezon Jezi rele nou aswè a, Bondye rele nou, li di konsa, vini non. Vini non. Ok? Wè, vini non tout ki swaf dlo, men dlo. Hein? Vini non nou tout ki pa gen lajan, nou mèt vini achte manje pou nou manje, nou pa bezwen peye. Wè? E, m ap di nou sa, mes bien-aimés. Nan Malachi, e chapit 3 a, Senyè a pale. Ok? Tout lò, dyaman, se pou Senyè a ke yo ye. Tout sa ke w wè ki egziste sou tè a, se pou Senyè a yo ye. Vwaye? Tout bagay ke w wè yo, se pou Senyè a ke yo ye. Men pa bliye, e, mes bien-aimés, li gon ènmi ki mete yo sou zòd li, men yo pa pou li vre. Ok? An savwa Satan le dyab, li mete tout richès yo anba grif li, men yo pa pou li. Se pou Bondye yo ye. Men m garanti w, e lòske ou vin jwenn Bondye, ou fè volonte li, lòske ou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, e a paske mwen di w, e ou pral rich on fwa, ou pral posede dè milyon, ou pral viv tankou malveyan yo. Non, e pa sa ke mwen di. Men, ou pa ka pase yon jou san ke ou pa pran bagay. E, men sa m vle di pa la, sa k pi fò a, ou pa ka mande charite. Paske David avanse vè lavan, mes bien-aimés, pou l di, li poko janm wè yon moun k ap sèvi Bondye ap mande charite. Oke? Li di menm katriyèm jenerasyon l pa ka mande charite. Ebyen, sa ban nou anpil e asirans nan Bondye vivan n ap sèvi a. Li ban nou anpil kouraj. E nou kwè e sou tè a, e se lasoufrans nou ye, oke? Se pou yon ti tan soufrans nou la. Men Senyè ap rele nou, li di vini, l ap ban nou bwè, l ap ban nou manje, l ap ban nou diven avèk lèt e bon bagay. E lòske w vin jwenn Senyè a, w ap pran plezi nan manje bon kalite manje, oke? Ebyen, jodi a nou kontan anpil pou nou kapab fè ti bout videyo sa an bon non, pou nou ka ankouraje w. Ankouraje ou menm, ankouraje lòt yo tou, an savwa, e fè yo wè videyo sa, oke? And then, Senyè nan amou li, li toujou prè, oke? Li toujou prè pou ede nou, pou ban nou bakòp li. Men ou menm, kisa w ap tann? E? Men ou menm, kisa w ap tann? L ap rele w. L ap rele w. Aji lafwa w e ou va wè grandè Senyè nan lavi w. Ou vwaye? E men sa, ann li vèsè premye a, Ebre 11. Si. Li di lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann nan. Li gen konviksyon bagay nou pa ka wè ak je nou egziste toutbonvre. A, m pa kwè nou la, men sa l di. Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa e sa l ap tann nan. Li gen konviksyon bagay nou pa ka wè ak zye nou, padon, bagay nou pa ka wè ak je nou egziste toutbonvre. Ou wè? Sèke ou gen yon konviksyon, sèke ou kwè ke bagay ke moun pa ka wè ak zye yo eksite tout bon vre, e ke ou gen konfyans nan Bondye, sa ke w ap mande l la, l ap ba w li e w ap jwenn li paske w gen konfyans sa a. Ok? Ebyen, mes bien-aimés, m pral di w yon lòt bagay ankò e ki fò. Ok? E prensipalman, gon bagay ou sipoze fè. Ok? Ann gade pou nou ankò nan menm Ebre 13, Ebre 13, vèsè 5, 6. Men sa l di. Ekoute byen. Pa kite renmen lajan pran nanm nou. Ok? Se pou nou kontante, padon, se pou nou kontan ak sa nou genyen an, paske Bondye te di, mwen p ap janm vire do ba ou, ok? Mwen p ap janm lage ou. Konsa nou kapab di, avèk konfyans, se Bondye k ap vin ede mwen, mwen pa pè anyen. Kisa moun ka fè mwen? N ap li vèsè 5 la ankò ki vrèman enpòtan, ok? Vrèman enpòtan. Pa kite renmen lajan pran nanm nou. Se pou nou kontan ak sa nou genyen an, paske Bondye te di li, mwen p ap janm vire do bay nou. Byeneme, fòk nou kontan ak sa ke nou genyen an. Nou ka konprann li pa sifi pou anyen. Ok? Men Bondye gen pouvwa e pou l kapab miltipliye yo, li gen pouvwa e pou l kapab e fè l rive byen lwen. Ok, li kab fè l fè bagay ke ou pa t espere. Paske ou gen konfyans nan Bondye. Ou gen konfyans nan Bondye, ok? Se rezon jodi an, mwen di w kontan avèk sa ki nan men w lan. E ke Bondye nan amou li kab kontinye beni w. Moman yo pa fasil, moman yo difisil anpil, men nou kwè nan Bondye vivan, l ap pase avèk nou. E nan tout sa n ap fè, mes bien-aimés dans le Seigneur, pa bliye priye pou pèp ayisyen an, priye pou peyi w, pou Bondye kapab restore nou, pou Bondye kapab nan amou li, kapab pase avèk nou e pran ka nou an konsiderasyon, beni nou an abondans, beni fanmi nou, timoun nou. Priye Bondye regilyèman pou peyi w, pou nasyon an. Ok? E ke Bondye ka fè yon wout pou nou. E m kwè ke, e pa bliye kontante avèk sa ke ou genyen an. Ok? M kwè ke se kèlke choz, vini non, ou ki pa gen lajan, Bondye ap pran swen w. Hein? Vin manje, vin bwè dlo. Hein? Pran plezi w nan Senyè a. E and then, an sa va, ou va manje bon kalite manje, ou va pran plezi nan manje bon kalite manje, ankò non. Se kèlke choz, ok? Kontante avèk sa ki nan men w lan, avèk sa ke w genyen an. Mwen kwè ke Bondye nan amou li, l ap kontinye beni w. Pataje videyo avèk zanmi w yo, e menm tou, nou va ankouraje paske e m garanti w, ou pa ka pase tout vi w nan mizè, nan povrete. Senyè a gen pou delivre w. Ke Bondye beni w, se la nou kite w pou moman sa. Bye bye, à la prochaine. Mèsi.